Stardens Production l ye. Baby. Trè byen. Ou pa konn moun ki 13 plon an? Nan kisa sa te avè l? Èske w pa konn moun ki 13 plon? Se sèl kesyon sa m poze w. Ok, nan kisa 13 plon te avèk sè w la? E sa pou di m. M ap poze w kesyon an yon dènye fwa. Èske w pa konn moun ki 13 plon an? Pou Stardens konn kiyès ki 13 plon nan tèt li. Ou wè e makoul la mwen menm. M ap graje l mwen menm. E makoul la m ap boule grenn li mwen menm. Boule grenn li pou frè m nan. Talè, 13 plon, ou pa t dwe touye masya konsa non papa. Menm yon vye kraze fò w te ban m fè wi. Fò w te ban m graje masya anvan. Men fanm nan wi papa. Men kòm li mouri deja ann kite bagay. Talè 13 plon tonbe kriye. Ee m pa t dwe fè sa, m pa t dwe touye l ou konnen nèg sa. A chak fwa nou pale de masya nou desann moral. A pase kaka sou bagay masya w la nan demen. Se pa pou renmen, men son fanm. Men poukisa? Sosyete a mande pou nou pwoteje fanm yo. Baz, poukisa l te vin foure kò l nan bagay sa? Chak lè misye ap pale de Li pat konnen men inosan pa fè pati de bagay sa. Mwen anvi sot kot misye a menm. Yo, si moun pa antre nan jandam. Wè, wè m gon taktik kijan m pral rive sou misye. Ou pa bezwen. Wè rive m pral rive sou misye, m ap fè sa. Tout andwa kot misye kanpe ap pran dife epi l plonje. Nou pral wè yon travay. Pa di sa k pral fèt. M ap fè sa. Wi m konn kiyès ki 13 plon an men kisa k pase? Kòman l fè tiye sè w? W ap mande m kòman l fè tiye sè m toujou? Wi men kòman sa, nan kisa sè w la te ansanm avè l? Fòk w ta di m, m rekonèt 13 plon, 13 plon m konnen 13 plon se sa l ap mache fè tire moun men pou ki rezon? Tout andwa kote misye kanpe a dwe pran dife l plonje. 13 plon ban m di w, ou konnen nou gen anfas, ret la plede pale, dayè bagay w ap di w ap bay vag la, ou wè bagay sa baz? Tou siprime l nan tèt ou. Tou siprime l nan kran ou. Kounye a la Maria menm, moun ap pale de afè bagay misyon, ou menm e domine w ap domine Maria. E bagay damou wi, avè w l ap panse la, ou kote l l ap panse avè w. Pa ka konprann Maria menm. Ou avè l l ap panse avè w. Non nou konnen dabitid m pa renmen pale de anpil. M plis renmen fè aksyon. Fèmen djòl ou. Kite nou menm pou n fè aksyon. Lajan rèd nan mouda l la wi bòs sa ba konbyen kòb bòs sa ba nou bann kòb mete devan nou tout kòb li m di l konsa banm ti moso nan kòb la. Banm ti bagay. Li tap fè je chèch, li tap fè je chèch lap kriye. Tande bagay, èske m te ka bay 13 plon? Ou pa renmen m vre si w te renmen m ou bezwen flanbe ou tap peye m. Sa fè m mal lè transpò mande m nan kòb la m pa ba li mesye. Men jan m wè misye ap pale de Monchè w fout byen pa ba li, ou fout byen pa ba li. Oh li regrèt li di non non pa bagay konsa. Hey, lè bòs la plonje kòb la m anvi pran l wi. Misye li menm, hey bòs la m anvi kite m ap abandone. Pou kiyès 13 plon ap travay? Gen de bagay m pa bezwen di w. Sa k koz sa? M oblije di w pou kiyès l ap travay? Ou pa konn pou kiyès 13 plon ap travay? Ok, m konn pou kiyès l ap travay, men, men ou poko. Pou kiyès 13 moun, pou moun 13 plon ap travay la, sa l ye pou ou? Mari m. E pou m pran tan konsa pou reponn? E avanse! Guys sa kap pase Nana di Madanm Boss H nan cho paske li gentan di Stardens Boss H se maril bon li pa te ka bal manti tou e lèl pral devwale tout sekrè Boss H genyen sil gentan si Stardens pa gentan tiyel mwen m ta renmen poul ta gentan bay sekrè yo. Nap pwofite salye Guerby Saint Juste e nap salye Saint Juste e nap salye Wilson Lapè ankò nap salye Nadine Medor. Barahona, Repiblik Dominikèn. M pa konn kote n ap tande m timoun. Guerby Saint Juste, m pa konn kote w ap tande m men m salye w trè fò baz. Gran respè pou ou menn. Mèsi pou sipò nou tout fanatik fidèl Dandy yo. N ap kontinye salye moun yo. Pipo, Roberto, gran salitasyon pou nou mesye. Mèsi anpil paske nou toujou ap swiv nou. Anpil respè. M renmen n anpil baz. Eva Jean nou salye w trè fò e nap salye Jean Osnè anpil respè baz mwen nou salye w trè fò baz mwen mèsi paske nap swiv e nap salye Fanfan nap salye Dorilis Emmanuela nap salye Louino nap salye Guervens e nap salye Jos Jos Louis. Mèsi anpil. Nou pa ka salye tout moun yo paske nou gen pou nou reyaksyone sou videyo a ke nou pral pale a, sa nou gen pou nou pale. Si nou ta pran tout tan nou pou nou salye tout moun, nou pap ka fini jodi a paske nou konnen se anpil moun ki kòmante anba videyo yo lè nou lage. N ap gade la nou wè Stardens genyen madanm Bòs H nan men l. Men Bòs H, menm ke l ta pran madanm Bòs H, li pou Bòs H ta vin chache l, li p ap vini. Èske nou ta renmen pou Stardens ta touye l ou non? Mwen m pa ta renmen pou Stardens ta tiye l, m ta renmen pou l bay tout sekrè yo nèt. Men se fanm, fanm toujou ap trayi. Nou pa konnen sa k ap pase. M13 ap mete gwo may, M13 mete nan lari a tankou moun fou. Nou sonje Stardens te bay M13 yon valè lajan, plis sa Bòs H te ba li, M13 chaje ak lajan nan kò l. Li mete nan lari a tankou moun fou, li voye vès li sou do l, l ap pale tankou moun tèt pa dwat. Sa vle di la li pa ka gen kontwòl li menm. Tout sa l ap di manzè, manzè konnen se nan jwèt li ye madanm Bòs H la. Men se pa nan jwèt li ye, li gen kòb yo vre. Nou konn sa deja. Nan fason M13 mete l la, se fason pou l gen kontwòl tout bagay. E M13 pa janm trayi Stardens. Trayi pou trayi nou wè M13 trayi Bòs H. Paske nou wè l avèk Stardens 100 pou 100. Ou wè madanm Bòs H mande pou Stardens, li di l pa rekonèt li, li pa wè l, li pa wè l. S on bagay konsa li ye. Epi l te wè Stardens, li pale ansanm avè l. Stardens wi, e bagay serye m bezwen. Depi l touche m santi m bon wi mesye. M ap pale bagay serye wi m bezwen wi. Paske gon bagay ki rive li vrèman fè m mal fò m ta jwenn li m esplike l sa. Dènyèman misye vin pòv nèt wi. E mwen ki ba misye ti kòb pou l al, pou l al, ki kòb ou konnen m ba li? Pa kòb pou l al manje non. Bon tout bagay mwen ap pale avè w ki serye ou menm ou pran l pou blag. Kòb pou l peye twalèt pou l al twalèt ou konnen kay misye pa gen twalèt. E mwen m ba l kòb pou l al twalèt wi. Kounye a la. Ou pa t ka ba l bouch ou. Ah la la, pito te banm yon bal m di w sa. Gade, e sa pase menm. Stardens, ou bezwen l? Wi, m bezwen l. Bon ok, pa gen pwoblèm. Pase nan biwo m, w ap jwenn, m ap ba w, m ap ba w tout enfòmasyon. Ah, m pa okipe paske mesye w ap ranse la. Ta sanble M13 byen renmen madanm bòs la. Ta byen santi, ta sanble li gen bon santiman pou fi a, l ap gade fi a, epi l ap bay fi a bout pawòl, li di l se avoka, bagay sa yo. L ap pale tankou yon moun tèt pa dwat, men se yon jis yon fason M13 mete pou l met may li deyò. Konprann? Misye p ap viktim non paske misye gen twòp lespri. Nan fason misye mete la, yo p ap konn si l gen lajan nan men l, yo p ap ka viktim li non. Yo p ap ka misye yon mèrd. Lè madanm bòs H gade li wè misye se depale l ap depale, l ap pale bagay tenten tèt pa dwat, pawòl li pa ka konprann li, epi li di misye, ah ou mèt rete, ou mèt bay vag la ale. Se la l deplase, l ale. Epi misye ret kanpe poutan l pa konn sa misye misye, may li ap mete monchè. Nou pral pale de 13 plon k ale nan baz li, bagay sa yo, li rele nèg baz li yo, l ap pale ansanm avè l, alye li yo, l ap pale di ke l te rele Stardens, bagay sa yo. Ann swiv. Stardens, misye fè m konnen l ap antre pran Bòs H e l ap vide nou atè grenn pa grenn. Ki moun? E sa k fè m met grenn nan bouda m pou Stardens vin moute sou ponyèt mwen. Ou menm oubyen nou menm? Ou tande? E mwen menm tou pandan m met grenn nan bouda m nan vil la, Vil la te frèt tankou nen chen. Si m pa frape bòt la atè, m di ey dyab yo leve. M fout vide detwa atè nan vil la la. Vil la t ap frèt nan men nou la tankou chen. E lè vil la mande dife, fòk nou ba l dife. A vre? 13 plon. Nou pa nan bay dlo frèt. Ou wè nèg sa k rele Stardens lan, mwen menm Graj ki di sa. M wè l gon ti branch alonj nan mitan tèt li, m ap kenbe l nan ti branch alonj. Epi w wè kran tèt misye, Fòk nou bwè san nan kran tèt misye. Mwen menm, tan m gentan expire pou misye la deja. Fòk nou bwè san nan kran tèt misye. Dayè, n ap fè yon game mesye dandi dandi nèt. 13 plon gentan konnen kiyès ki Stardens. Èske l ap ka rive sou Stardens konsa? Li di l met grenn nan bouda l pou l rive sou li. Li p ap ka fè l yon mèd. E nan jan l panse a se konsa bagay la pral ye vre paske Stardens gen pou l tiye yo grenn pa grenn paske djal la pral gen tout sekrè yo paske madanm bòs H la pral ba li tout sekrè yo. Nèg sa yo lavi yo nèg sa yo pa gen vi nèg sa yo nèg mouri yo ye. Yo mèt vole plante. Kafe nèg sa yo pa sa ma, paske tout sa bòs yo a gen sou yo a Stardens pral konn tout, pap gen fòm pou yo ta rive sou misye. Yap touye grenn pa grenn. Men madanm bòs H la se li kap vin fè alye Stardens pou tiye yo. Sa vrèman grav. M regrèt sa pou ou 13 pwen. Paske wap mouri kanmenm. Menm jan ou tiye Masya konsa wap mouri. Si 13 pwen pat tiye Masya, Stardens te ka padone l. Te ka fè lapè. Men ke pa tap fè l konfyans. Epi tou n bandi n bandi nèt sak ka fè n fè bak menm. E jan m di nou an, nou rive nan yon faz se lavi ou lanmò. E tonnè boule m, sou tèren sa a, mwen menm m gen pou m ya Stardens lan. Jou va jou vyen, lè a ap rive kanmenm, pou mwen menm, m kanpe menm kote a misye. Lè sa a, n ap met dyab deyò, n ap mete priyè nou deyò, n ap met kout pwen nou deyò, n ap frape maji ansanm. Ou konprann sa m di w lan? E n ap frape ponyèt nou ansanm. Kyèt menn, kounya nèg yo gen kè vre, 13 plon gen kè pou l tire sèm mesye oh papa ou wè non banm di w wè nan moman la m tèlman santi m nève epi Ban m di w yon bagay tou. Si w nève, fòk s on moun pou pale avè l pou kalme w, oh oh. Ban m di w yon bagay. 13 plon tiye sè m. Kisa? Wi. Sè w? 13 plon, wi, 13 plon. Ou konn 13 plon an trè byen. Ou pa konn moun ki 13 plon an? Nan kisa sa te avè l? Èske w pa konn moun ki 13 plon? Se sèl kesyon sa m poze w. Ok, nan kisa 13 plon te avèk sè w la? E sa pou di m. M ap poze w kesyon an yon dènye fwa. Èske w pa konn moun ki 13 plon an? Pou Stardens konn kiyès ki 13 plon nan tèt li. Mwen e makoul la mwen menm. M ap graje l mwen menm. E makoul la m ap boule grenn li mwen menm. Boule grenn li pou frè m nan. Ey, talè 13 plon, ou pa t dwe touye masya konsa non papa. Menm yon vye kraze fò w te ban m fè wi. Fò w te ban m graje masya anvan. Men fanm nan wi papa. Men kòm li mouri deja ann kite bagay. Talè 13 plon tonbe kriye, Ee, m pa t dwe fè sa, m pa t dwe touye l ou konnen nèg sa. A chak fwa nou pale de masya nou desann moral. Ah pase kaka sou bagay masya w la dan demen. Se pa pou renmen, men son fanm. Men poukisa. Sosyete a mande pou nou pwoteje fanm yo. Baz poukisa li te vin foure kòl nan bagay sa. Chak lè misye ap pale de Li pat konnen men inosan pa fè pati de bagay sa. Mwen anvi sot kot misye a men. Yo si moun pa antre nan jandam. Wè li. Wè m gon taktik kijan m pral rive sou misye. Ou pa bezwen. Wè rive m pral rive sou misye, m ap fè sa. Tout andwa kot misye kanpe ap pran dife epi l plonje. Nou pral yon travay. Pa di sa k pral fèt. M ap fè sa. Wi m konn kiyès ki 13 plon an men kisa k pase? Kòman l fè tiye sè w? W ap mande m kòman l fè tiye sè m toujou? Wi men kòman sa nan kisa sè w la te ansanm avè l fòk w ta di m. M rekonèt 13 plon, 13 plon m konnen 13 plon se sa l ap mache fè tire moun men pou ki rezon? Tout andwa kote misye kanpe a dwe pran dife l plonje. 13 plon ban m di w. Ou konnen nou gen anfas. Ret la plede pale dayè bagay wap di wap bay vag la bon wè bagay sa baz tou siprimel nan tèt ou tou siprimel nan kran ou Kounya la Maria menm moun ap pale de afè bagay misyon ou menm e domine wap domine Maria. E bagay damou wi la avèw lap panse la ou kotel lap panse avèw. Paka konprann Maria menm. Ou avèl lap panse avèw. Non nou konnen dabitid m pa renmen pale de anpil m plis renmen fè aksyon. Fèmen djòl ou. Kite nou menm pou n fè aksyon. Lajan rèd nan mouda l la. Bòs la ba l konbyen kòb bòs la ba nou bann kòb li te devan nou. Tout kòb li m di l konsa ban m ti moso nan kòb la. Ban m ti bagay. Li t ap fè je chèch, li t ap fè je chèch l ap kriye. Tande bagay. Èske m te ka bay transpò? Ou pa renmen m vre si w te renmen m ou bezwen flanbo ou t ap peye m. Sa fè m mal lè transpò mande m nan kòb la m pa ba li mesye. Men jan m wè misye ap pale de. Monchè w fout byen pa ba li, w fout byen pa ba li. Oh li regrèt li di non non bagay konsa. Hey! Lè bòs la plonje kòb la m anvi pran l wi. Misye li menm ey bòs la m anvi kite m ap abandone. Pou kiyès 13 plon ap travay? Gen de bagay m pa bezwen di w. Sa k koz sa? M oblije di w pou kiyès l ap travay? Ou pa konn pou kiyès 13 plon ap travay? Ok, m konn pou kiyès l ap travay men. Men ou poko. Pou kiyès 13 moun pou moun 13 plon ap travay la sa l ye pou ou? Mari m. Mezanmi gen dife nan landi a alò nap tann epizòd la timoun tchaw tchaw mèsi anpil paske w te gade videyo a pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka ankouraje nou ede nou nou konn sa l ye deja e nou konnen gen yon nouvo feyton kap tonbe ki kòmanse pral kòmanse la kap lage demen si Dye ve madi a sou chanèl Jimmy-Ki mèt forè a la vi gang. Dans la forêt ja nou konn sa l ye deja nap tann nou lout bò a ala al swiv li baw baw. E pou m pran tan konsa pou reponn e avanse!